Cheri, ou konn m renmen w, pa vre? Wi, cheri, m konn sa. Ou konn m renmen w anpil? Sa se pou ou. Oh, mèsi, cheri. Men tou, gon bagay ou fè m pa renmen tou. Kisa, bebe? Chak swa ou met fanm byen ta. Oh, cheri, ou konnen fò m pale ansanm avèk fanmi m, ou konn bagay. Ou konnen m jalou anpil. Cheri, ou konnen m pa fè bagay pou fache, ok? Pa gen pwoblèm. Ou konnen m pa. Dakò. Mwen renmen w tou, cheri. Men apre sa, ou pral la. Gade, gade, misye kòman bay. Mwen se romantik k ap fèt, ti flè k ap keyi, ti bagay k ap desann. Ah, cheri, m pa konprann. Kòman misye fè pou moun konsa? E zanmi m nan, wi. Fefe, wi. Zanmi, ok. E madanm mwen, wi, men. Madanm ou, ti fanm ou te pale m de li a. Wi, men Stéphanie, Stéphanie. Cheri, m pa konprann. Madanm mwen, m di w, madanm mwen, wi, men. Stéphanie? Non, men, oh. Madanm ou di wi. Wi, madanm mwen, Ah, Johanna. Cheri, m pa konprann. M poko janm konprann de kisa l ap pale. Johanna, w ap di la. Madanm mwen, m di w wi, men. Kisa w ap fè la, men? E pa ti fanm sa te di m ou te kraze nan baz anba. Ou pran ka bon twòp. Gad sa pike.